Byenvini sou chanèl Wilner Cyrillus lan, se toujou avèk anpil plezi pou ke nou kap pote nouvèl videyo pou ou sou chanèl lan. Nan ti videyo jodi an nou pral montre w kòman ke ou kapab modifye modpas email ou. Konn gen yon email ou sispèk gen yon moun ki konnen modpas la, ebyen se sa ke nou pral montre w nan ti videyo sa, kòman pou modifye modpas email ou. Byen avan ke nou kontinye avèk videyo a, nap mande w pou w abòne avèk chanèl la, si toutfwa ou potko fè sa, e aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate okenn videyo sou chanèl la. E ou menm ki te deja abòne, mèsi paske ou chwazi abòne avèk chanèl la. Toujou kontinye gade videyo yo, mete yon kòmantè pou nou, e pataje videyo yo avèk tout moun ke ou gen sou kontak ou. Pou ke nou kapab modifye modpas email nou, nòmalman nou pral monte sou email la. Mwen menm mwen gen plizyè kont e sou telefòn mwen. M ap monte sou kont sa a. Ok, ki se Martine Aimé. M ap klike kote ki di Gérer votre compte Google. E answit mwen pral klike kote ki di Informations personnelles. Enfòmasyon pèsonèl, m ap wè tout enfòmasyon ke m te bay lè mwen t ap kreye email la. Tout e dat de nesans mwen, sèks mwen, etc. E answit mwen pral klike kote ki di modpas. Mwen klike sou modpas. Ok. Mwen fin klike sou modpas. Pou ke m kapab modifye modpas la, fòk mwen mete modpas ke m gen mentnan. Fòk mwen mete l. M ap rantre l. Ok, m ap rantre l. Ok. M ap rantre li. Lè m fin rantre l, yo pral ban m kote pou m mete modpas ke m vle mete koulye a la menm. Klike sou suivant. Ok. Yo di m kontinye. Veuillez confirmer votre identité. La, se modpas la ke m ap mete, modpas ke m gen koulye a la menm. M ap klike nan suivant. Ok. Koulye a yo di nouvo modpas. Modpas ke m chwazi pou m mete koulye a menm. M ap chanje sa m te genyen an. Koulye a m ap mete yon nouvo modpas. Ok. Mete yon nouvo modpas. Dakò, m ap mete yon nouvo modpas. Nouvo modpas ke m ap mete koulye a. E answit, y ap di pou mwen remete sa nouvo modpas ke m mete koulye a. Fòk mwen remete l anba la ankò. Yo di menm sa m te mete anlè a, fòk mwen mete l anba ankò. E answit, m ap klike kote ki di modifier le mot de passe. Mwen klike nan modifier. Wè. La yo deja di m modpas mwen an li chanje. Ki vle di modpas ke m te gen avan an, li pa egziste ankò, se lòt sa ke m mete koulye a li menm ki egziste. Se trè fasil pou ke nou kapab chanje modpas, ebyen, ke nou genyen. Modpas email nou, li trè fasil pou ke nou kapab chanje l. Nan pwochèn videyo ke nou pral fè, nou pral fè yon videyo ki ekstrèmeman enpòtan. Videyo, nou pral montre w kòman ke ou kapab e rekipere email ou ke ou pèdi modpas la. Pa egzanp, ou kapab gen yon email epi ou bliye modpas la. Men nou pral montre w kòman ke ou kapab rekipere, ebyen, email ke ou bliye modpas la. Mèsi paske ou rive nan fen videyo a. W ap tande nou ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa a ki se Wilner Cerilus.